1 Jan, chapit 5, vèsè 4. Car tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde. Et la victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. 1 Jan 5, vèsè 4. Paske tout bagay ki pran nesans nan Bondye, yo triyonfe mond lan. E viktwa ki triyonfe mond lan, se lafwa nou. E maten an, mes bien-aimés, m pa ta dwe pran twòp tan, men deja mwen prèske mwen 5. Nou ta vle pale sou sijè sa ki di, les étapes de la victoire spirituelle. De dimanch pase, nou te pale de viktwa. E nou santi li enpòtan pou nou di ou, pou kapab gen laviktwa, gen des étapes pou swiv. Laviktwa mande pou li mande des étapes à suivre. M toujou pran egzanp sa, lè w al nan travay, ou pa sèlman rive nan travay la, ou pase jounen an ou chita, epi w tounen lakay ou, epi nan fen semèn nan ou touche. Non, li gen des étapes pou jwenn chèk la. Ebyen, la victoire spirituelle, lè w ap goumen, paske nou sonje, nou toujou di w, chak jou nan lavi kretyèn, se yon lit. Piske ou nan yon lit, piske ou nan yon batay, ebyen, li pa nòmal pou rete ap goumen toutan san w pa janm genyen. Donk, ou pa ka ap goumen pou ap pran frap. W ap toujou goumen wi, men ou pa oblije pran frap toutan. Donk, gen moman ki rive, ou tèlman yon bon gèrye, ou tèlman byen konn goumen, ebyen, gen lè ki rive, se ou k pou bay frap, men se pa ou menm ki pou pran frap. Donk, lavi kretyèn se yon lit, lavi kretyèn se yon batay, men kretyen an, nan lavi, nou menm ki, etan kretyen k ap goumen, nou dwe genyen viktwa. E viktwa n ap goumen pou li a, se pa la chair et le sang, lapè Bondye avè w. Viktwa sa a n ap chèche a, se pa yon viktwa ke n ap chèche paske nou nan yon lit avèk frè entèl, avèk sè entèl, avèk mesye oubyen madam entèl. Se yon lit nou genyen avèk tèt nou, se yon lit nou genyen avèk Satan ledyab. Maten an nan lekòl di dimanch, sè Loveline te mansyone sa. W ap goumen ak de moun. W ap goumen ak ou menm. Paske se pa tout mal ou fè ki soti nan Satan. Gen bagay ou fè se nan lachè w, se nan ou menm yo soti. Ou sonje kesyon ke apot Pyè poze moun yo, D'où viennent ces luttes? Ki kote lit sa yo soti? Ki kote goumen sa yo, batay sa yo ke n ap fè antre nou youn kont lòt la, ki kote yo soti? Youn rayi lòt, youn pa vle wè lòt, youn ap kritike lòt. E sa wi apot la t ap di. Ki kote lit sa yo soti? Li di li soti nan manm nou yo, nan lachè nou. Se nan yo menm yo soti. Donk nou pa ka akize Satan toutan pou nou di se Satan ki mal, se Satan ki fè l. Non! Lè sa a, ou bay Satan twòp valè, ou bay Satan twòp enpòtans. Se pou reyalize gen bagay ki nan lavi w, se fòt pa w. Se pa fòt Satan, men se fòt pa w. E dezyèm bagay la, se w ap goumen tou avèk Satan Ledyab. Se pa avèk Satan Ledyab sèlman w ap goumen. Ou bezwen konnen tou ke w ap goumen avèk tèt ou. Donk, mes bien-aimés, nou pral pale maten an de diferan step, diferan pa ke nou kapab genyen la victoire spirituelle. Les différents pas nou kapab genyen la victoire spirituelle. Step nimewo 1. La victoire spirituelle pou genyen l lè w nan batay avèk yon lennmi. Alò maten an, ou kapab byen konprann ke ou se yon moun ou anfas ou menm. Lapè Bondye avè w. Èske w reyalize ou menm ou anfas ou menm? W ap batay avèk ou menm. Paske w gon seri de bagay k ap pase nan tèt ou, ke m di w se pa Satan k mete l, men se ou, se lachè w ki pwodui yo. Donk, lè sa a, ou bezwen konnen kisa w ap fè. Donk, step nimewo 1 an, se idantifye ènmi yo. Lapè Bondye avè w. Si w nan batay, ou pa ka di, Oh, m santi m nan batay, m santi m gen moun k ap tire bò kote kay mwen. Epi w leve pou w di, bon, m pral nan batay. Ak ki moun ou pral goumen? Ki moun ou konnen yo ye? Premyèman, se pou w pran ti tan pou idantifye. Trè souvan, mè byeneme, li konn difisil. Anpil fwa, nou pa vle idantifye ènmi nou yo. Ènmi nou yo pa ènmi ki deyò a k ap pale nou mal. Ènmi nou yo se bagay ki andedan nou. Premyèman, nou bezwen aprann idantifye yo, gade ki sa yo ye, ki jan de bagay yo ye pou nou kapab gen viktwa sou yo. Idantifye yo. Trè souvan, ki sa nou fè? Nou pran yon twal, nou met sou yo, nou bouche yo. Nou pa vle moun pale de yo. Nou menm nou menm, nou pa vle rekonèt yo. Donk, si w pa vle rekonèt yo, sèke ou pa ko idantifye yo. E menm lè w idantifye l, si w pa pran yon desizyon kont li, ou pa ko idantifye l vre. Paske li pa nòmal pou pran yon piman, pou mete l nan bouch ou, l ap pike w, li pike w pou w ap moulen l, w ap vale l. Epi w pran lòt piman ankò, ou mete l nan bouch ou, ou moulen, ou vale, ou konprann? Alò ke ou santi l pa bon pou kè w, li pa bon pou andedan w. Sa vle di, ou konnen piman ap fè w mal, men w pa vle pran desizyon kont li pou di, non m p ap manje piman sa a ankò. E trè souvan se sa nou fè. Nou gen bagay nan lavi nou, mè byeneme, ki pa kòrèk, men nou pa vle lonje dwèt sou yo. Lapè Bondye avè w. Nou pa vle lonje dwèt sou yo. Nou pa vle idantifye yo pou nou di, a, sa, se yon jalouzi ki nan lavi m, mwen pa vle l. Nou pa vle di, a, mwen rekonèt nan lavi mwen, mwen genyen, mwen renmen fè mansonj, m se yon moun ki renmen bay manti. Pou lonje dwèt ou sou peche sa a ki nan ou menm nan, pou di ou menm peche sa a, mansonj sa a, ipokrizi sa a, jalouzi sa a, mwen vle retire l nan mwen. Men trè souvan, ou vle bouche l. Ou pa vle sa pale twòp. Ou pa vle yo preche sou sa. Ou pa vle moun pale sou li. Ou vle l rete kouvri. E ou konnen byen, tout mal ou gen nan lavi w, ou kite l kouvri, ou konnen ki sa k va rive. Tout mal ki nan lavi w, ki kouvri, ki bouche, ou konnen sa k va rive. Pran yon kivèt dlo. Pran yon kivèt, mete dlo ladan l, epi mete l bò kay ou, kouvri l. Epi l ap pran solèy, l ap pran chalè, dlo a andedan l. Gon lè w va, ou va, lè w va, lè w vin sonje ouvè l, kisa w va jwenn? Ou va jwenn li fè bèt. E non sèlman l va fè grenouy, li va santi. So, tout mal ki kouvri, se mal l ap vin pi mal. Donk, moun ki mèt mal la, responsablite l se lonje dwèt sou ou, lonje dwèt sou tèt ou. Trè souvan, nou renmen lonje dwèt sou moun, men nou pa vle lonje dwèt sou tèt nou pou nou di, A, mwen se yon jalou, mwen se yon ipokrit. Ou pa bezwen di sa devan tout moun, men antre nan chanm ou, di Bondye sa. Amen. Akize tèt ou, paske wi, fò w idantifye sa k ap detwi w la. Fò w idantifye sa k ap fin avè w espirityèlman. E w wè, se eta nou sa anpil fwa. Nou pa vle tande bagay nou fè ki mal. Nou pa menm vle konsyan de yo. An dòt mo, nou pa vle idantifye yo. E si w pa rekonèt li, ou pa idantifye l. Donk, premye etap la, premyè etap la, se idantifye le mal. Idantifye lachè. Oubyen idantifye Satan le dyab. Idantifye les démons k ap nwi w. Trè souvan, mes bien-aimés, se pa paske w vin konvèti pou konnen ke les démons ba w chans. Ou vin konvèti se vre, men gen yon seri de vye ras, vye demon nan ras ou ki pa t vle w konvèti, ki pa vle w sèvi Bondye, gen anpil nan nou, yo pèsekite nou. E lè sa a w bezwen lonje dwèt sou yo pou idantifye yo kòm dyab rasyal e pou pran pozisyon kontre yo pou w ka gen viktwa sou yo. Pa sèlman di, an, m konnen w la, m konnen w la, epi w fini. Non. Premye bagay, se idantifye l. Kòman w kapab idantifye l? Yon dyab, yon vye dyab rasyal nan lavi w, kòman w ka idantifye sa? Li kapab parèt sou anpil fòm. Li ka fè w yon moun malelve. E trè souvan w ap di, mezanmi, m pa t dwe konsa non. Li ka fè w yon moun malelve. Kòman w ka idantifye yon dyab rasyal? Li ka pèmèt chak fwa w gon kòb, ou chache yon fason pou w depanse l menm. Fò l, depi kòb la la, fò l depanse. Sa se yon espri, yon movèzespri ki fè w pa ka kenbe lajan. Donk, lè w wè se konsa w ye, ou pa ka pran jan w ap gade. Chak lajan w genyen, enben fòk gon kote menm li depanse pou granmesi, yon lè fò w chita pou di, a non, non, sa pa posib. Kòmanse idantifye l pou di, a bon, m konprann. E ki dezyèm etap? Lè w fin idantifye l, kounye a la ou fòmile de estrateji de batay. Ou fè yon plan de batay. Kòman ke w pral fè fas avèk bagay sa a? Lapè Bondye avè w. Paske m ap di w byen, idantifye yon bagay poko vle di anyen. Men, bagay sa ou idantifye a, si l pa bon pou ou, si l ap detwi lavi w, si l ap, e m ap di w, lè w tande bagay sa ap detwi lavi w la, e pa sèl lavi w l ap detwi. L ap detwi lavi mari w, l ap detwi lavi madanm ou, l ap detwi lavi pitit ou, tout domaj li ka fè otou de ou pou l fè yo, pou l kapab fè dlo koule nan zye w. Lè w fin idantifye l, fò w di, a bon, m wè sa k ap fè m mal la, kounye a, kite m kreye yon jan pou m fè fas a bagay sa a, pou m detache l sou mwen. Si se yon movèzespri, ou remake se yon movèzespri, E pwoblèm ke nou menm, anpil nan nou ki kretyen ayisyen, nou konprann nou ka sèvi Bondye an kachèt. Tout bagay k ap detwi nou, nou mete l nan pòch nou. Nou deal avè yo an prive. Nou pa rele anmwe pou yo. Nou pa mande lapriyè pou yo. Pou nou di, mezanmi, ede m priye, m gon dyab k ap toumante m, m gon demon k ap toumante m. O, piske se yon demon, nou foure l nan pòch nou, epi n ap deal avè l an prive. Li menm li kontan pou l vin pou deal avè l an prive. Li kontan sa. Men se pou fè de estrateji, mete de estrateji an plas. Enben, ki estrateji m pral fè? Enben, m pral lage mwen kounye a dan lapriyè. M pral lage mwen pou m kapab pran tout zam Bondye yo. M pral ame m avèk les armes de Dieu. M ap mande yon moun nan asanble a, pran Bib ou, ouvri l mwen nan Efezyen 6, vèsè 14. Efezyen chapit 6, vèsè 14. N ap li sa rapidman. Ann avan, yon moun nan asanble a fè sa pou mwen rapidman. Efezyen chapit 6, vèsè 14. Kòman? ki estrateji n apral mete an plas? Paske anpil fwa nou priye, men nou priye an ven. Nou priye anpil, se vre. Nou jene anpil, se vre. Men nou fè bagay sa yo an ven. Yo an ven paske nou pa mete nou an mezi pou yo. Nou pa fè sa nou dwe fè. Estrateji yo, nou pa mete estrateji yo an plas, men nou sèlman ap bat kò nou, ap priye pou granmesi. Efezyen chapit 5, vèsè 14. Chapit 6, vèsè 14. Pare kò nou. Mare verite a tankou yon sentiwon nan ren nou. Mèsi. Kanpe la pou yon ti moman. Ou poko fini non, men kanpe la. Estrateji. Pandan ke w gon dyab k ap nwi w, w ap lapriyè se vre, men fò w fè si ou kanpe sou verite. Ou pa ka bay tèt ou manti, w ap bay tout moun manti, epi w pral nan lapriyè, ou priye mal. W ap fè kòve. Avanse, frè Dieudonné. Pwoteje nou ak jistis Bondye a. Oke. Mete lajistis Bondye sou nou. Alò, se estrateji yo m ap ba w la a, wi. Se zam yo ye, men avèk estrateji. Paske si w gen zam, yo pa file. Si w gen zam, ou pa gen bal, ou pa gen zam. Donk, fò w fè si ke ou nan laverite, fò w fè si ke ou nan lajistis. Avanse, frè Dieudonné. Tankou plak pwotèj sòlda yo Ok. mete sou lestomak yo. Ok. Sa se lajistis la. Ok. Ou fini? Ale toujou. Pou soulye nan pye nou k ap fè nou viv ak kè poze a. Ok. Sa vle di soulye nou sipoze lapè. Fò w gen lapè. Ou pa ka nan woy, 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 epi ou vle gen viktwa. Fò w gen lapè. Donk soulye k nan pye w la, se fòk yon soulye de pè. Kontinye vèsè 16. Toujou pran konfyans nou gen nan Bondye a, tankou yon defans ki va pèmèt nou pare tout flèch Satan ap voye toulimen sou nou. Ok, mèsi ou mèt chita. Pran konfyans, lafwa nou, kòm yon pwotèj pou bare tout flèch Satan ap voye sou nou. Sa yo rele, ou konn wè polis yo gon yon bagay sou yo. Yo rele, ki yo rele yo ankò? Yon parabal. Bulletproof vest. Ya, yon bagay pou pwoteje yo kont boulèt. Yo genyen devan yo a nan do yo, sa vle di menm si yo ta pran bal nan ponyèt, sa pa grav. Yo gen kas ki nan tèt yo, nou jwenn kas la nan pasaj la tou, men pou nou ale pi vit, nou oblije pa ka di tout. Sa vle di depi tèt ou kouvri, lestomak ou ak do w kouvri. Paske nan lagè ou ye, ou pa ka espere ou nan lagè pou w pa frape. Si pye w frape, pye w frape, men w pap mouri. Si yon bal nan tonbe nan tèt ou, enben, akoz de kas la, ou pap mouri. Si l tonbe nan lestomak ou, nan do w, ou pap mouri. Men si l pran, li ka pran nan ponyèt ou. Men se gèrye ou ye, ou pran bal, ou al lakay ou, ou pral swanye, men ou pap mouri. Donk sa vle di ke nan estrateji ke n ap mete sou nou, fò nou fè si ke pandan n ap mete estrateji yo, men nou anfòm, nou kòrèk ak Bondye. Nou gen verite lakay nou, nou gen lajistis lakay nou, nou genyen lafwa nan lavi nou, nou genyen tout bagay kòrèk nan nou menm. E lè sa a, lè nou fin idantifye ènmi an, nou mentnan nou an mezi pou nou fè estrateji kont li, kreye estrateji datak kont ènmi sa a. La parole de Dieu di tou, nou bezwen moun ki sobre, moun k ap veye, moun k ap veye. Lè Bib la di veye, li pa sèlman di pinga w dòmi, ret ak je w klè la w ap veye, e pa sa l di. Li di, enben, piske ou rete nan lapawòl, ou konn yo. Paske w pa ka nan tout bagay epi pou espere viktwa. Premye a se idantifye enmi an. Dezyèm nan se kreye estrateji, nèspa vrè? Donk, e twazyèm nan, mentnan, lè w fin idantifye, ou fin gen estrateji, ou fin konnen kijan pou batay, twazyèm nan se antre nan batay la. Twazyèm nan se deklare lagè. Men byeneme tande sa. Lè ou remake ou gen yon annwi, se dyab la k ap nwi w an, ou pa kouri al deklare l lagè konsa, ou poko pare. Lapè Bondye avè w. Amen. M pa konnen si m ap pale dans le vide maten an, m pa konnen si ou menm ou pa gen, petèt ou kapab di, a mwen menm m pa genyen movèzespri k ap atake m, mwen m pa gen sa. Pa gen moun movèzespri pa atake. Li atake w yon premyè fwa, l atake w yon dezyèm fwa, l atake w yon twazyèm fwa, jiskaske ou vin aware, ou vin konsyan de sitiyasyon an, e ou di, a bon, se sa k fè sa. E kounye a la, w ale nan lapriyè. Ou kòmanse prepare w pou lagè a. Ou mete lapriyè nan lavi w. Ou chèche fòs san pale. Lè w santi w fin pran fòs nan Bondye, kounye a la, ou ka kòmanse atake Satan Ledyab. Lapè Bondye avè w, frè m, sè m yo. Kite m di w maten an. Demon yo se espri. Yo gen zòrèy, yo tande. Yo gen zòrèy, yo tande. Lè ou poko, ou tou vid. Epi w ap di demon an, a, m ap vin pou ou. Se yon egare l ye. W ap vin pou li, li konnen w, li konnen w pral prepare w. L ap kreye plis pwoblèm pou w pa al prepare w pou li. Enben, lè w remake se demon sa a, enben ou pa di anyen, ou pa pale, paske m ap di w byen, demon yo pa konn sa k nan kè w. Nou menm k ap sèvi Bondye, demon pa konn sa k nan kè w. Donk, se sa k fè anpil fwa, nan anpil priyè, se pou fè priyè sekrèt. E pa tout priyè ou leve vwa w, ou pale, Satan tande w. Non, fò w fè de priyè sekrèt. Pou l pa konnen, paske w konnen w nan yon batay avè l, gen bagay li pa sipoze tande nan bouch ou. Donk ou ale, prepare w, epi finalman ou di Satan, n ap batay. E w ap batay avè l nan ki non? O non de Jezi. O non de Jezi. M ap di w byen, Satan konn minimize w wi. Demon yo konn minimize w byen, an. Ou pa goumen. Ou sonje sa Golyat te fè David? David, Golyat yo, gade yon ti nonm yo voye. Gade valè sòlda k lòt bò a, epi yo pran yon ti nonm voye devan m. Satan konn minimize w, li konn konprann ou pa vo anyen, men lè w pran fòs ou nan Bondye, lè w pran fòs ou nan lapriyè, ou kanpe devan Satan, menm lè l konnen se yon ti madanm, se yon ti mesye, epi w ap kòmanse lage boulèt sou li, lè sa l pa ka kanpe. E se sa, se la lenpòtans de la prière. C'est là l'importance du temps, de passer du temps avec le Seigneur, mes bien-aimés. Lapriyè se youn, men pase tan avèk le Seigneur se yon lòt bagay. Paske lè w pase tan avèk Bondye, ou pi ame, ou pi solid, ou pi file. E lè w frape, lè w kanpe devan Satan, lè w kanpe devan demon an k ap atake w la, kòmanse take l dirèk, take l dirèk. David pa t atake Golyat sou kò l, men l te atake l kote ki pi enpòtan, La gen yon bagay nan fon. E m ap di w, konn sa k rive nan lavi, pa janm twò kwè de ou. Lapè Bondye avè w. Pa janm twò kwè de ou. Lè w kwè de ou, ou konn pèdi batay. Menm lè w ap batay, men mete kwayans ou nan Bondye. Konnen se Bondye ki ka fè tout bagay. Kisa k fè Sayil, kisa k fè Golyat pèdi batay la? Li minimize David, premyèman. E dezyèmman, listwa rapòte, misye gen chapo, gen kas li nan tèt li, epi lè l wè ti David ap vini, David pa ame, se yon ti fistibal. Epi wè mwen lè y ap fè chèlbè, epi yo leve kas la. Misye leve kas la. Epi se pandan l leve kas la, David jwenn fon. David lage bagay la nan fon. Donk, lè w nan batay, fò w genyen yon vizyon. E pa gade Satan Ledyab. Gen moun ki di, Ou, mezanmi, ou konn ou ka goumen ak Satan. Non. David pa t gade gwòsè Golyat. Li pa t gade ke Golyat te ame, tout nan kò l. Men piske l t ap mache sou li, o non de Jezi, li di a, paske m ap di w, David te gon enterè nan Bondye. Gon enterè nan Bondye. E piske l te gon enterè nan Bondye, Bondye akonpaye l pou l gen batay la. Ki enterè David te gen nan Bondye? Sèl bagay David di, David di, Ki ensikonsi sa a? Ki vye nèg sa a k ap vin ensilte lame de Letènèl? Tout nèg yo k nan lame a rete bèkèkè, yo pa ka fè anyen. Men non Bondye, David sansib pou li e l vini pou defann le non de Letènèl. Amèn, amèn. E piske Bondye di David vini pou defann non l, Bondye di, ebyen, m ap kanpe avè w, David, pou pèmèt ke ou gen viktwa sou misye. Yon batay pa yon bagay ki fasil, mè byeneme. E m ap di w, se sa k fè anpil fwa nou legliz, nou pa ka reyèlman fè yon bon kretyen, paske nou pa panse n ap goumen. Nou pa panse sa. Nou vin legliz, nou gen èkondisyone sou nou, tout bagay parèt kòrèk, ou konprann? Nou pran ti solèy la rantre nan machin nou, èkondisyone toujou, nou pran nou kouri al lakay nou, nou pran ti solèy pou nou antre lakay nou, epi èkondisyone toujou. Nou pa sanble moun k ap batay. Men m ap di w gen batay. Amen. Dyab la p ap kite w. Plis ou santi w alèz, mè byeneme, se plis ou bezwen veye. Plis ou bezwen veye. Plis ou santi lè choz ap mache byen, se plis ou bezwen veye. Paske Satan Ledyab, nan lit l ap fè kont ou menm nan, plan l se pa pou l kite w alèz. Si w ta wè w gon ti alèz, pran w ti tan nan lapriyè. Pran w ti tan pou di Senyè a mèsi pou alèz la. Bay Bondye glwa pou alèz la. Lè sa w bouche, ou mete, ou bare l, li pa ka vin atake w paske w rete nan kominyon avèk Bondye. Deklare lagè avèk Satan Ledyab lè w rete konstamman dan lapriyè. Men byeneme, kite m di w maten an, m p ap mande konbyen nan nou la a ki reyèlman, dimanch pase m te pale de sa, konbyen moun la a ki reyèlman kole ak Bondye dan lapriyè? M p ap mande konbyen moun. M p ap mande w pou leve men. Men pa bliye, se yon devwa a ou menm pou kenbe yon relasyon konstant avèk Lesenyè. Poukisa? Premyèman, pou toujou rete zanmi Bondye. E dezyèmman, pou gen viktwa sou lachè. E twazyèmman, pou gen viktwa sou Satan Ledyab. Katriyèm estrateji, n ap prale, o, lè m fini nèt wi. Katriyèm estrateji a, se, e osito w a fè, w aji konsa, enben, w ap gen viktwa, w ap bay Satan defèt. Ok, w ap bay Satan defèt. E senkyèm estrateji an, Lapè Bondye avè w. Amèn. Sa w panse? W al nan lagè, ou genyen, epi w tounen lakay ou, ou kontan, ou depoze tout zam, epi w ap fete paske w sot genyen. E konsa l ye? Non. Ou sot genyen, se vre. Ènmi an ou te frape a, l ap tounen sou do pye w ankò. Lè w sot nan lagè, ou frape ènmi an, movèzespri sa k nan lavi w la, Bondye ede w, ou lage l atè, enben fò w toujou rete nan rete nan lapriyè, rete zanmi Bondye, rete priye, rete ap priye. M ap di w, kretyen an pa janm lib. Fò w toujou rete nan lapriyè pou di, Senyè, ede m, ede m, m konnen ènmi ap vini, men fòtifye m, fòtifye m, ban m fòs, ban m fòs pou m frape l, paske l ap tounen, ban m fòs pou m frape l. E chak fwa l tounen, ou frape l, chak fwa l tounen, ou frape l, paske w fè pwovizyon pou li. Chak fwa l tounen, ou frape l, chak fwa l tounen, ou frape l. Gon moman k ap rive, w ap santi w libere. Men konnen, nou tèlman pa vle pase tan ak Bondye, konprann, lè nou gon ti viktwa, nou kouri rele anmwe viktwa, nou vin nan legliz, nou temwaye viktwa, epi batay, nou, e batay la poko fini. Lè w kriye viktwa, se lè w si batay la fini. E David te fè sa. Lè David frape Golyat, Golyat tonbe. Li pa t kouri ale, li di, menm si l tonbe, m genyen. Non, li mache sou li, li koupe tèt li. Epi l pran tèt la. Li di, men, kounye a l ka kriye viktwa, paske tèt la koupe. Fò w fè si ke w gen viktwa sou Satan ledyab avan w kriye viktwa la. Donk, frè m, sè m yo, pou n ap fini, Bondye pwomèt nou la victoire sur la chair, la victoire sur les démons, la victoire sur Satan le diable. Men kondisyon an, fò nou fè si ke nou byen ekipe. Ou pa ka gen ènmi epi w panse ou pral gen lagè, ou pral gen viktwa nan lavi espirityèl ou. Ou gen la haine, ou gen jalouzi, ou genyen rancune, ou gen ipokrizi, ou gen tout kalite bagay. Epi w ap di, a, m ap kriye viktwa. Non! Sa yo, fò yo an òd. Fò gen laverite nan lavi w, fò gen lajistis nan ou menm, fò genyen tout bagay ke Efezyen 6, 14, 15, 16 yo pale a, fò gen yo nan lavi w. E lè sa ou kapab di vrèman ke viktwa w la li sètèn. Ke Bondye ede chaken de nou maten an reyalize ke laviktwa li pa otomatikman vini. Men se chèche l. Lapè Bondye avè w. Laviktwa pa vini. Pa janm gen yon viktwa k vini. Men se toujou ou menm ki chèche laviktwa. E pou lavi espirityèl nou, nou bezwen fè si nou rete konstamman dan lapriyè pou ke Bondye li menm kapab ban nou viktwa sa a ke n ap chèche. Pa bliye, viktwa sou nou menm, paske se lachè nou ye, kò nou ap fè nou dè egzijans. Viktwa sur les démons ke dyab la voye. Paske dyab la tèlman okipe, li voye dè demon anpil fwa pou vin nwi nou. Fò nou byen ekipe pou yo. E twazyèmman, anpil fwa, nou konn tèlman gen pwisans Bondye nan lavi nou, lè, ou konnen sa k rive, ou konnen chak demon ki vin nan lavi w, ki pa ka avanse, lè l tounen, li pran sanksyon nan men Satan, nan men gwo chèf la, Satan. Kòman w fè pa ka fè djòb sa a? E kèkfwa, lè Satan li menm li vini, ou tèlman byen ekipe avèk la puissance de Dieu, menm gwo chèf la w frape tou. Sa vle di batay mwen avè w la, se pa yon ti batay. Paske lè timoun piti yo vini, yo pa reyisi, gwo chèf la ap vini. Donk nou bezwen fè si ke nou rete dan lapriyè. Pou nou kapab byen fonde, pou nou kapab gen zouti, pou nou kapab gen anpil pwisans, pou nou defann tèt nou kontre Satan le dyab. Ke Bondye beni w maten an. Amen.